Bonjou, bonswa, se mezanmi Paul Neftali. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, nou kapab wè tit la. Oh, Blondedy, se queen nan. Met de men w anlè pou salye queen nan. Avan m kòmanse videyo a, anvan pou nou wè videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl la pou ka fè team Neftali, pou ka konnen tout sa k ap pase sou rezo yo, ok? Mèsi paske w te abòne avèk chanèl mwen an pou semèn nan. Mèsi paske ou te voye moun vin abòne avèk chanèl mwen an pou semèn nan. Ok, oklouk, nou pral antre nan videyo a. Se sa k on queen. Se sa k queen. Kounya la, m pral wè yè swa pou wè Flo Nation yo anba ti tèt live ti granmoun nan. Oh! Hey! Ala koze papa, Flo Nation. Flo Nation yo fè m wè nou. Gen bagay, gen bagay. Kanaval la poko deyò. Tout peyi kraze. Lemond bloke. Epi kanaval la poko lage non. Flo Nation, Rutshelle Chin. Fè m wè nou. Bye, m pral kite nou enjoy avèk Rutshelle, avèk Madam Rutshelle, avèk Queen nan, se sa k on Queen, ok, se sa ki yon Queen. Tout kote l pase li jwenn sipò, ok. Kounya la, si l al jwe yon kote la pa gen pwomotè ki ka joure l, ki ka pral di l konsa e bouda l li vin souke. Non, li p ap jwenn sa. Ann swiv avè m timoun. Blonde chat yo. Snap la, tout moun wè w la, gade Blonde nan k ap fè snap, e moun yo, moun yo ap gade w la kounya, moun yo ap gade w, ou poko pale. Yo tande m tou? Moun yo ap gade w la kounya, moun yo ap gade w la. Alò, nou genyen Blondedy avè nou, jan n te anonse l avèk Marshall ki la, manman game nan. Blondedy, nou te resevwa Marshall, nou di Marshall di bonswa deja, ou menm ou fèk rive, kòman w ye? Anfòm mwen Guy Wewe, se yon plezi, m t anvi chita nan studio sa tèlman lontan. Non men se pa ankò studio a sa. Je danse, je danse! Bon m pa kyè, bon m pa kyè si se studio a, si se pa studio a, men je suis contente d'être là, c'est tout. Se pa ankò studio a. Marshall, e ou la, Blondedy la, Blondedy la. Alò, Blondedy, sa k fè w an reta konsa? Di m. Bon, avant tout, avant de commencer, je salue tout le monde en Haïti parce que présentement là, je suis en Haïti et je dis un grand bonsoir avec tout Blondedy Haters yo, tout fanatik Guy Wewe yo. Se yon plezi pou m sou platfòm ou an, Wewe. Ouais, merci. Bon, mwen an reta paske nòmalman nou te gen, m te gen yon ti pwoblèm avèk kanaval lan, m pa ka ba w manti, m pa ka ba fanatik yo manti. M te gen yon ti pwoblèm avèk kanaval la, m pa t twò fin chita sou desizyon kanaval lan, miksaj, mastering, tout bagay nan kanaval lan, men kanmenm, lè m vin reyalize se sou platfòm Guy Wewe a m t ap ye la, so nou fè tout efò nou pou n te gade pou n wè pou n fè aranjman yo, se sa ke m t ap nan bò pa m nou t ap bat pou nou aranje, men kanmenm, finalman, bon, pa gen, pa t ko gen solisyon pou li, m di kanmenm ban m still vini epi pou nou kapab kontinye ansanm avèk entèvyou a paske m konnen moun yo t ap tann. Ouais, ouais. Bon, Marshall te la tou, tout moun te la, nou t ap tann, donk mwen menm pèsonèlman, m pran anpil tan, m t ap tann. Alò. Mèsi pou pasyans ou anpil, wi, ou gen anpil pasyans, Wewe. Non, se premye bagay mwen aprann kiltive. Pasyans. La patience. M renmen kiltive sa. Merci beaucoup. Sa m renmen nan pasyans lan, se ke depi moun nan pa ban m manti, m ap pasyan avè l. W ap pasyan, merci beaucoup. Men si w ap ban m manti, m ap vin enpasyan e m ap eklate. Ay, ay, ay. Donk, m pa renmen. Ou Jezi, l pa t gentan eklate sou mwen non, tanpri wi, timoun. M ap eklate. Alò, nou menm avèk Marshall, se de atis fi ke m resevwa. E kòman w rankontre Marshall? Kòman w rankontre l? M rankontre Marshall pandan ke m te nan toune ansanm avèk J-Beatz lan. Lè m t ap fè toune pou Renmen m Renmen w lan. Epi m t al Gonayiv, epi Marshall se te youn nan fanatik mwen yo ki te la, ki te vrèman eksite wè mwen pou l te pale ansanm avèk mwen. Epi lè sa a, se an menm tan tou li t ap di m ke m gon mizik Blondy, se avè w m ta renmen fè mizik lan. tou sa, epi m kwè ke nou te fè echanj telefòn, men a plizyè repriz, li te eseye antre an kontak ansanm avèk mwen, men w konnen, bizi, ou wè nimewo Ayiti ap tèks ou, ou konprann sa m di w la, so m pa t twò rete sou sa vrèman. Epi de la etan, m gon zanmi mwen Ralph ki mete, ki fè mwen, li rantre an kontak avèk li, epi Ralph mete m an kontak ansanm avèk li. Epi lè l te voye mizik la ban mwen ki se Fanm de pye pantalon an, m te twouve istwa lan, paske mwen, m toujou gon ti konfli ansanm avèk fanm, ou konprann sa m di w lan, fanm an jeneral. Anpil kesyon pral poze. Anpil kesyon pral poze. M toujou gen ti konfli ansanm avèk fanm pou yon rezon ou pou yon lòt. Ou t on ti jan pè? Non, m pa t pè. Okontrè, m te twouve ke se te yon opòtinite ke li te ban mwen pou m te fè vwa m pase, pou m te chante, pou m te di de bagay ki te gen rapò avèk avansman, devlopman, akseptans fanm. So, se nan konsa ke nou te vin travay ansanm, nou fè yon trè bèl pwojè ansanm ke m te vrèman renmen. E ou pral tande kanaval lan tou. Menm lè ke kanaval lan poko fini, nou poko gen bon vèsyon an. Men kanmenm, vèsyon sa ou pral tande a, w ap pral tande pawòl yo, w ap pral tande tout bagay, se vrèman, vrèman sipè. Vrèman sipè. Alò, sa vle di, si nou deside fè kanaval ansanm, premye kolaborasyon an te enteresan. Premye kolaborasyon an te vrèman yon siksè nan sa ki a rapò avèk respè mityèl youn pou lòt, akseptans youn lòt, konpreyansyon youn anvè lòt. M te vrèman renmen eksperyans lan ke m te fè ansanm avèk li an, ou konprann, paske m pa yon moun ki ka, fi pa ka travay avè m pou lontan paske m gen yon vizyon. Sa k pase? Paske m Eskize Marchelle, paske Marchelle la, m pral poze Marchelle kesyon. Èske Marchelle li menm kèlke pa, li menm li gon bagay li wè tou nan sa w di fi pa ka travay avè w pou lontan? Sa k fè fi pa ka travay avè w pou lontan? Paske fi gon tandans, gon rezon ki fè ke gason plis fè siksè nan sètèn choz, fi fanm dezòd lè y ap travay. Mwen m strik, m pa gen feeling lè m ap travay. M pa gen feeling pou anyen, m sèlman gen feeling pou travay mwen. M renmen, m son moun mwen pasyone de sa m ap fè, e sa fè wè chak sa m ap fè, chak move, chak aksyon wè m poze li kalkile, m pa fè anyen, m pa gen moun, m pa renmen pouse, m pa renmen presipitasyon lè m ap travay. M renmen travay kè poze avèk tout Nanm ou. Nanm mwen, yes. Lisidite m pou m konn sa m ap fè a. Alò, nou te, m te retwouve sa lakay li, paske m te twouve ke nou te gen menm angouman, li te. Alò, tande, talè ou di konsa, ou pa renmen travay ak a fanm twòp. E li sot di m talè a la, ou se youn nan moun ki te fè l feel ke l sanble yon gason epi ou transfòme l nan yon sans. Èske se paske se gason an li te ye ki fè l nou pral fasil pou l kolabore? Bon, bon, sa, je sais pas, je sais pas. Se pa gason non, se pa gason, kòmsi se stil la. Bon, m just di sa, m just fè link lan, men m just fè link lan. Non, monchè se vrèman yon fi, ou konprann, men li gen yon karaktè ki fò, ou konprann, se kòmsi, ou konprann sa m di w lan? Alò, mwen menm, mwen te, m pa t renmen imaj ke li te, m pa t fè l chanje plis paske te gen yon pwoblèm avèk imaj li t ap vann nan, paske m te twouve imaj li t ap vann nan pa t vrèman komèsyal. Paske nan biznis, fòk ou konn sa ki komèsyal, fòk ou konn sa ke yon moun ap achte, avèk sa ke yon moun ka pase l manyen l gade. Epi sitou ou menm nan, ou trè showbiz tou nan sans sa. Bien sûr, mwen trè feminin, trè seksyèl, tout sa, e li mache pou mwen, so mwen te eseye fè yon ti pase, ou konprann sa, menm jan m fè pou tout lòt yo, ou konprann. Oh! Oh, di m la! Machèl, jiska prezan, kòman w ap viv sa, ou twouve ke chanjman, ou sot di m talè a, chanjman pote plis gason pou li. Mais regarde-la, elle est tellement jolie maintenant. Li te gon bagay nan mitan tèt li, si w konn son jenn gason, elle est tellement jolie, gad cheve l, makiyaj li, tout ça. C'est une jolie femme. Non men, alò, Machèl, ça coûte de l'argent, quoi. Oh wi, sa koute. Oh, anpil, anpil lajan. Sa koute lajan. Èske se pa yon bagay li pote ba ou la ke w poko pare pou jere? Non, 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 non. M chache sponsor ba li tou, wi. Miss Kreyòl, Miss Kreyòl, Miss Kreyòl. Si w wè tèt mwen bèl konsa, Non sèlman mwen ede l chanje, m chache moun ki pou sponsorize l, paske m konn kòman bagay yo ye, mizisyen an Ayiti k ap evolye. Machèl se yon moun ki gen yon bokit talan, men ki gen yon ti, petèt yon ti kiyè sipò. Ou konprann? So mwen eseye mete men nan soulye li. Mwen nou kòmanse vle sanble. Se sè nou ye ki N ap detenn youn sou lòt. Mwen nou kòmanse vle sanble. Mwen detenn sou li. Erezman Marshall te klè. Oh non la se pa Blonde Light. Oh! Mezanmi. Mezanmi Guy Wewe gade. Blonde di ban mwen pran ton savon Blonde Light pou mwen. Non, fòk mwen di medam yo, medam ki la, al achte Blonde Light paske li vrèman bon. Mwen menm m pa t janm jwenn yon krèm kòmsi m te ka di w ki fè m byen. Men lè Blonde vin pote savon, vin pote krèm pou mwen, ou ka yon lòt chanjman. Alò m pa al twò fonse l pou m vin blanch. Ou konprann sa m di w la? Men gon lòt bagay, Blonde Light. Non, m pa t vle l chanje koulè twòp. Gade, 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 gade. Oh, de bèl timoun. Gade nou, gade nou. De bèl timoun. Gade, yo gen menm figi alonje. Se yon bèl fi, Ti chiyon sa pou te fè, wi, Blonde. Wi, menm fè pa m nan ti jan pli ba. Ou fè l pli ba, ti chiyon, ou wè si w fè ti chiyon an. Sa vle di, medam yo, non, men se vre, hein, nou look, se vre, hein. De bèl timoun. De bèl timoun. Wi, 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 èske yo wè w, Wewe? Jan w ap lave zye w la, fò yo wè w. Wewe fè, de bèl timoun. Wi, de bèl timoun, yes. Enteresan. Bon, ou di konsa menm jan tou, ou fè pou lòt yo. Depi se, bon, premye rezon, ou pale de fi ke ou pa ka zanmi vre. E èske kèlke pa ou pa fè pè fi malgre sa, mwen gen fi nan antouraj ou. Daprè ou, kisa k koz ou pa ka zanmi fi? Èske se paske yo anvye w oubyen ou gon defo lakay ou? Pale m un peu de ça. Non, m pa yon moun ki pafèt, m pa pral di w la ke mwen pafèt, m fè. Non, men ou oblije pa bon tou jiskaske ou pa ka viv a moun. Non, bon, se pa tout moun ke m pa kapab viv, ou konprann? M pa ka, m gen lenpresyon ke mwen pa kapab evolye bò kot fi ki gen menm vizyon ansanm avè m, ki anvizyone menm bagay ansanm avèk mwen. Paske otomatikman, depi moun nan gen menm vizyon ansanm avèk ou, moun nan bezwen, tankou mwen menm, Wewe, si m chita bò kote w lan la a, nenpòt moun ki bò kote w lan la a, si l gen menm vizyon avè w, vizyon l se pou l chita dèyè mikwo an, li pa pral ranje kamera pou ou pou yon pil tan. Jamè. Li pa pral ranje kamera pou ou pou yon pil tan, si se vizyon l sa pou l chita, pou m chita la, pou l chita la tou. Ou konprann sa m di w?